Se aktris Santana. Videyo jodi an mwen pote pou ou se yon demwazèl k ap evolye sou TikTok lan ki rele Cookie. Anpil nan nou ka konnen ke pati entim li pran lari. Lè m di pati entim an bon kreyòl, videyo bòbòt demwazèl la pran lari. Semèn sa se zen sou zen, videyo Widiana pran lari, videyo Cookie e gen tan dòt medam m ap vin avèk videyo pou nou. So, imajine w, sa te ka rive m tou, m se yon jèn fi tou. But tou, gen bagay ou pa dwe fè tou. Imajine w te ansanm avèk yon jenòm ki ap viv Etazini. Jenòm ap viv Etazini, li pa t ko kontre ansanm avè l, yo te renmen, moun sa yo te damou, yo te konsa. Imajine w, ou pran videyo li, jenòm nan te gen yon lòt demwazèl ansanm avè l, li pran videyo, li pibliye videyo kote jenòm nan ap fè sèks ansanm avèk lòt mennaj li a. E l ta videyo a, kisa w te atann? Ou panse li ta pran de je li gade w? Non. Se sa k rele karma, sa w fè e li wè. Li pran videyo jenòm nan, li pòs li epi li tag paran jenòm nan nan videyo a. Ou ka konprann? Kounye a la, jenòm nan li menm menm li chwazi l fè menm tou, li pibliye videyo l. Tankou jan moun yo ap di a, yo di oh tifi a gon ravin nan dèyè l, bagay tou sa. Bon m pa konnen si tout fwa moun ta enterese de videyo a, ou ka toujou kontakte m, m ap lèse nimewo mwen e nou ka ekri m, mwen ka voye videyo pou nou. Mwen ka voye l pou nou, paske si gen moun ki poko wè li, m ka fè nou wè l, paske tifi sa te sou TikTok lan, li te ap danse, li toujou ap danse, bèl timoun, ap ouvè kò l, but sa rive li, videyo li pibliye, l pran lari. Sa te ka rive m tou. Men, nan sans sa, se li k fè l avan, se li k fè sa rive l. Li pran videyo ti patnè a, li pibliye l. Li pa janm. Li pran videyo jenòm nan, li pataje li, jenòm nan fè menm bagay lan tou, li pran videyo pa l lan, li lage l tou. So, sa w fè se li menm ou wè. Vye vi, bèl figi epi move anba. Si w vle l ou ka fè m konnen m ap voye l pou ou ok si w pa t gentan wè l. So, erè a fèt deja, l te ka rive m tou, men imajine w si w pibliye l anvan, kisa w te atann? Ou te panse l ta pral griyen dan ansanm avè w? Non cheri, sa w fè se l wè. Ou pibliye pa l, l pibliye pa l. Ok? So, vye bagay nèt. Si w enterese, wa ekri m ma voye l pou ou. Ok, mes amours, bye bye à la prochaine pou yon lòt videyo. Bisous.